Se ak anpil emosyon e se ak anpil tristès tou nou tande nouvèl e trajedi sa a ki frape ankò lavil di Kap. Men pa kont, sa yo abitye pase nan lòt depatman yo, sitou a Pòtoprens, e sa yo toujou fèt. E tou resamman sa la Gonayiv tou, e nèg yo te mete dife nan mache Gonayiv la. Men pou depatman Nò oubyen pou Kap Ayisyen, se premye fwa e sa rive. E lè nou konnen mache Kleni ki la depi sou prezidan m kwè Hyppolite, e ki te konstwi mache sa a, se yon mache ki vrèman ansyen. E nou konnen se kè vil la, e se kè depatman an, e se kè peyi a tou. Paske se yon mache nou di ki yon mache entènasyonal. Paske mache sa a bat, li desann, li gen yon pati ladan yo pale de moun ki vann de pwodui entènasyonal yo. E gen bagay, yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt pati ladan, kote ki gen bèt volaj, kote ki gen pwason, kote ki gen diri, kote ki gen bagay botanika, kote ki gen chèz, e kote ki gen pakèt bagay potri, e bagay ki fèt an ajil yo. Sa vle di, gen yon pakèt, pakèt, pakèt moun e ki vann nan mache sa a. E nou voye senpati nou tou. E andedan grenn mouvman nou ki se Asosyasyon Revolisyonè Dayiti, ARDH, OKADEN, Revolisyon Kòmandan Sentanj, 85èm Divizyon pou sove Ayiti oprè de labim. E nou voye mo senpati nou bay tout fanmi, bay tout moun ki rive viktim nan dram sa a, nan trajedi sa a ki frape vil Okap samdi ki te 24 janvye 2026. Men nou menm antanke moun k ap fè analiz, k ap reflechi, premyèman nou remèt chaj la a lameri Kap Ayisyen. E premyèman se lameri Kap Ayisyen. Dezyèmman, il fo ke yo ta va arete sekirite ki t ap fè sware yo. E twazyèmman tou, nou kondane kò sapè ponpye ki gen nan vil Kap Ayisyen. E nou di sa se enposib e se enkwayab pou yon dezyèm vil nan yon peyi pou pa menm gen yon machin ki ka pote 15 galon dlo. E nou di sa se yon dezòd, e nou di sa se yon mank dega. A chak fwa gen yon ensandi ki eklate nan yon kwen, E sapè ponpye Kap Ayisyen toujou di kòm eskiz yo pa te gen dlo. E si te gen lajistis, e rèsponsab ponpye Kap Ayisyen an te sipoze ap reponn kesyon lajistis. E si te gen lajistis tou, e sekirite ki te nan mache a jou swa a te sipoze ap reponn kesyon lajistis. E meri Kap Ayisyen tou ta sipoze an koz. Paske nou konnen se lameri ki responsab mache, estrikti, enfrastrikti mache, se sou lidèchip de lameri, pa gen ryen a sòti de la. Sa vle di si gen yon dezòd ki fèt anndan mache yo, se enstriksyon lameri ki pa fèt. E sa fè nou mal anpil. Se ak lam ozye ke n ap gade fanmi ki gen timoun ki lekòl, yon peyi ki ase difisil e k ap kriye. E an lòt pwen nou remèt KPT a tou zak sa k fèt la. Lè m ap gade, le menm jou sa pase, andemen granm maten, minis enteryè a kouri vini nan depatman Nò a. Men m panse ke sa abitye fèt Pòtoprens. M pa kwè se sezi minis lan te sezi konsa k fè l vini la. E m gen anpil kesyon, m gen anpil dout. Èske pa gen men kache dèyè sa ki fèt la? Pou nou menm k ap fè analiz, e pou tout moun k ap gade tou, se yon dife kriminèl. Paske pòt mache fèmen depi 4 è edmi pou 5 è. Epi ozanviwon de 9 è edmi pou 10 è, dife eklate. M panse ke menm si se timoun 1 an, genyen eksplikasyon ki ta sipoze bay ki kote moun sa pase li mete dife anndan mache a. E dife a tèlman anpil, e pou moun ki konnen Kap Ayisyen, se yon mache ki pran plizyè lèt e plizyè ri. Tout mache a boule. Sa vle di pa gen yon kote dife a rive pou kanpe. Sa vle di nou wè se yon aksyon kriminèl, se yon aksyon mechanste ki fèt ak moun nan depatman Nò a. E nou di, mòd operatwa politisyen nou yo, yo toujou ap ensandye mache pou koz politik. Nou di sa fèt plizyè fwa Pòtoprens, sa menm rive fèt Gonayiv. Sa vle di, Okap Ayisyen tounen nan fasèt sa tou. Lè politisyen, lè moun ki anvi rezoud pwoblèm pa yo, lè moun ki anvi fè lidèchip pa yo pase, se ti machann yo k ap peye kou kase a. Nou pa ka di men kiyès, men tout nou wè se yon aksyon kriminèl. Tout pa t gen enèji anndan an, pa t gen balèn ki te limen, pa t gen lanp ki te limen, pa t gen alimèt ki t ap pase nan yon espas ki èmetikman fèmen. Sa vle di pa gen moun ki rantre anndan espas la ki sou wot kontwòl dè jazyen de sekirite. Kisa sekirite bay kòm eksplikasyon? Yon gwoup nèg ki gen machin nan man yo, ki pa itil anyen, y ap rele yo sapè ponpye. E si te gen Leta, si te gen lajistis nan jiridiksyon Kap Ayisyen an, gen anpil moun ki t ap deja arete. Èske nou janm tande gen yon nòt de près ki di men konbyen moun yo entèpele? Men lè yo anvi fè demagoji, yo entèpele moun pou plèzi. Men èske sa k fèt anndan mache a tou pa ta mande pou plizyè antite ta va fè dè entèpelasyon? Premyèman, kò sekirite ki t ap travay dan lasware, il fo ke te arete moun ki te la sou plas yo. Poukisa mete sekirite? Men si pou nou fè yon ankèt mèt, premye moun ki te an eta darestasyon, premye moun ki te an eta de kaptire pou bay pou rann dè enfòmasyon, se lajèn sekirite. Paske yo menm se son dè avangadis. Se sekirite minisipal yo te la pandan sware a nan perimèt la, ki oubyen ak tout gadyen tou ki la, ki gen kle nan men yo, se yo ki ta sipoze premye entèpele. Men si nou pa entèpele youn nan gwoup moun sa yo, nou di nou di dè ankèt, mè ke se yon ankèt nil ki pa gen okenn avni wi. Paske pou jwenn yon ankèt, premye eleman enfòmasyon yo, se ajan sekirite yo, se moun ki la pou veye mache a pou ki bay yo. Nou pa janm wè KPT a janm sezi konsa. Mache a boule wè minis enteryè a gentan kouri vini. Sa vle di, èske biyè elikoptè a te gentan fèt depi dan lasware? Depi kilè Matisan pa moun pa ka pase? Depi kilè nou pa ka gen elektrisite nan vil Kap Ayisyen? Depi kilè tou mache a te sipoze gen dè inogirasyon, gen dè inovasyon m ta vle di ki fèt ladan l? Depi kilè tou mache a te mande pou te striktire pi byen, yo pa t janm entèvni? Men kou yo di dife pran ladan l, ou wè tout moun ap parèt paske sandout ta gen enterè tout moun ladan l. Se sa moun panse. Paske si te gen yon sekirite kay, sa pa t ap rive pwodui. Men minis enteryè vini, vin pale anpil, vin di vye koze. Alò lè gen yon fanmi ki gen papa, pitit, manman, tantann, tonton, nyès, tout yon fanmi repoze nan yon mache ò, m ta ka di, ki repoze lavi nasyonal e entènasyonal. Jodi a, pandan mache sa fèmen, tout machandiz brile. Ò! Pa okipe okenn moun ki di gen dedomajman k ap fèt vre. Sa pa janm vre. Konbyen fwa nèg yo boule mache Pòtoprens? Konbyen fwa nèg yo boule mache Anfè deja? Èske yo janm remèt moun yo sa yo te pèdi? Sa pa janm vre. Paske nou wè fason dife a pran an, se yon dife ki genyen kòmsi dè moun ki gen dè eksperyans. Paske fason mache a konstwi a, yon pati, yon ti bout te ka brile, men fason tout mache a brile a, e se sa k te dwe fè menm, yo te arete tout moun ki te la pou bay mache a sekirite. Paske mache a pa vann gazolin. Ou pa ka di m se yon eksplozyon ki fèt anndan mache a. Non, mache a pa vann gazolin. Bon, ta di m, kòman fè dife a pran de 9 è edmi pou 10 è, sapè ponpye jiska 3 zè di maten pa ka metrize yon dife konsa? Sa sa vle di? Ki dife l te ye? Kòman fè pran osi vit pou dife a mache? Pou moun ki konn vil la byen, pou moun ki konn mache a byen, se yon mache ki fèt nan prèske yon triyann. Kòman fè fè tout kontou mache a? Sa se yon gwo eksplikasyon fòk ke popilasyon jwenn, dè eksplikasyon ki fyab. Kiyès moun ki mete dife a? Ki men? Ki enèji? Kòman sa fè fèt? Paske ou mèt di m sa w vle, sekirite yo nan konivans ak sa k fèt la. Kit yon moun dakò kit ou pa dakò, sekirite yo nan konivans ak sa k fèt la. Paske si espas la gen sekirite, pou dife pran anndan espas la, il fo ke sekirite yo, il fo ke moun ki responsab pòtay mache a, ki gen kle ouvri, kle fèmen yo, fò yo ta va nan konivans. Men si te gen polisye, li t ap gen 3 enstans. Paske si gen lapolis yon kote, se lapolis ki sèl ki plizoumwen otorize. M panse ke t ap toujou gen dè patwouy, t ap toujou gen ti moto desann, e lapolis t ap pran kontwòl zòn nan pi souvan. Gen anpil nèg panse ke boule mache a se solisyon pou mache a soti la wi. Ah bon! Kòm ou poze kesyon m tou reponn ou. Gen anpil nan yo ki ka panse boule mache a ka fè mache a soti la. Pwoblèm mache a, se pa soti la. Pa bliye, vil Okap pa t kòmanse apati de ri 9. Paske pa bliye se yon mache ki la dan lèzane 1800, sou prezidan Ipolit. Alepòk, vil Okap te plizoumwen a lenteryè, di kote de ri 12, e pi devan toujou. Men alè ke kounye a vin ap gen sipopilasyon, zòn sa yo vin ap abitab. Mache sa pa t konstwi pou tout moun sa yo. Kounye a, Leta sa li ta dwe gen pou misyon, an palan de lameri, Lameri ta sipoze fè yon resansman, tout moun ki anndan mache a, ba yo plas nòmalman, epi tout rès moun ki pa jwenn plas yo, yo t ap konstwi yon lòt mache modèn pou yo menm. Men solisyon se pa deplase mache a, e moun ki rete nan mitan vil la, ki kote yo pral fè mache? Mache a se pou moun ki te fèt nan vil la, ki te rete nan vil la li te ye. Se pou sa yo te fè l la. Men si jodi a gen sipopilasyon, mache a vin twò piti, yo kapab konstwi yon lòt mache. Men mache sa a, si l ka pran 400 moun, y ap fè plas pou 400 moun. Jis pou yo kapab dezankave. Men solisyon an, se pa di nou pral retire mache sa a la nèt. E bon m ba w, èske w panse gen yon pwojè ki gentan fèt la a? Ou panse gen yon pwojè ki gentan fèt? Li ka fè 5, 6 an la konsa wi. Se yon bagay kriminèl, se yon bagay mechanste. Pa kont, nou gen yon nèg ki se yon prezidan, yon konseye, ki se Vètilè. Men pou nou di m, konbyen aks, konbyen plan Vètilè detrete oubyen vin avè pou vil la? Vil la k ap pare ponpye, vil la k ap gen pwoblèm mache. Se pa jodi a gen tè ki bèl pou sa. Èske nou janm wè vil la k ap pa gen elektrisite? Antanke yon vil nou bay prezidan oubyen konseye nan plizyè pati politik. Èske w wè gen yon nèg trete pou vil Okap? E pa kont, si te gen enèji tou nan vil la, sa te kapab rive fèt. Paske nan yon sitiyasyon 9, 10 è, 9 è edmi, li fè nwa, tout anndan mache a te ka toujou gen limyè, moun te ka gen kote mache a pi byen. Men nan yon sitiyasyon fè nwa, nan tout kwen, nan tout vire tounen, nenpòt ki moun ka kache, fè nenpòt ki dezòd. Se sa yo ki pa trete nan vil la, e se sa yo ki fè n ap kriye.